kidnape pitit ou yo. Chak ap bay 100 000 dola. Kòman ou pa gen kòb e m ap tiye pitit ou a? M ap pase telefòn nan, l ap di yon dènye mo. Ou pa konn dènye mo w ap di paran w avan w mouri? Bebe. Epi pale rapid! Manman, m konnen w pa posede lajan sa yo. Ou mèt mare kòt ou, al chèche kadav mwen sou pil fatra a pita. Ti Lè al chèche travay, yo pa t ba yo zam nan plas li, jounen jodi a m pa t ap la, e tout sa k pèdi lavi yo pa t ap pèdi lavi yo. Hum! Se paske leta, boujwazi, se maye zam nan geto ki fè gen kidnapin konsa. Antouka, mèsi leta.